Bonjou bonswa tout moun, byenveni ankò sou chanèl paw la ki se Maeva and Polica. Jodi a m tounen bak avèk yon nouvo videyo pou ou, ki se kisa ki se yon challenge. Ou menm ki gentan abòne nan fanmi sa, yon gran mèsi anpil love pou ou. Ou menm ki poko fè sa, tanpri kounya pase abòne avèk chanèl sa ki se Maeva and Polica. Ou pap regrèt. Nou gen anpil bon bagay, anpil bèl bagay, anpil konsèy, anpil je n ap pote pou ou. Jan nou wè a mwen avèk atis pa nou an ki se Polica, kòm nou toujou tande m ap di Maeva and Polica mwen pa janm prezante l. Jodi a mwen vini avè l pou nou. Li son moun ki vrèman timid. Li son moun ki vrèman timid, jan n ap gade l la, li m pa konnen si se pè l pè kamera non, guys, m pa konnen timoun mwen yo. Li vrèman, vrèman timid. Jan nou wè deja, mwen pote atis lan pou nou. M pa konnen si l ap fè yon ti pale de tèt li. Se Polica, mesye m nan, kè m nan, cheri m nan, se li menm mwen mennen pou nou jodi. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de kilè n ap gade videyo a e kilè n ap tande videyo a. E m di nou mèsi anpil, bokou pou kouraj nou, pou entansyon nou. E pa sispann abòne a chanèl la. E tant nou abòne a chanèl la, n ap jwenn plis bagay toujou. E l ap rive sou plizyè moun. E m swete nou Bondye beni nou. Mwen menm, non pa mwen se Polica Bergelin. Madanm nan te pran inisyativ pou l fè, pou l fè ti sa w ap gade la. E madanm nan pran inisyativ pou l fè l. Bon, m pa dekouraje l non fè l. Men m te di m timid nan pou kamera, m pa vle parèt. Se sa ke depi lè l fè l, m kòm m pa parèt. M p ap sispann remèsye nou. M panse madanm nan gen 4 kesyon, 3 kesyon l ka poze m. M ap pare, m ap pare, m pa konnen non, E konsèy cheri, ou pa t anvi pote konsèy pou moun yo, di kòman pou yo pwoteje tèt yo avèk kowona? Bon, konsèy, anvan m ale, konsèy pou m pote pou nou, pa bliye kowona la, menm ke nou pa tande l ditou, ditou, pa bliye prensip yo pou n asepte yo, pran de prekosyon, lave men nou, ki se premye bagay, epi pwoteje tèt nou ak kach nen, epi ki son lòt bagay toujou, ou konnen. Avèk nou, chanèl madanm nan ap avanse, l ap grandi si nou pa la, e ke mwen menm nou pa, m pa la tou. Madanm nan pèdi fòs. Maeva pèdi fòs, epi m ap remèsye nou, ban m kouraj nou, epi n ap pataje kouraj nou avè nou, epi n ap avanse vè lavan. Ok, jan nou wè deja atis la prezante l, m pa konnen kisa ki kòmantè nou ta renmen fè. Sa pral depan de kijan atis la pale, paske ou konnen atis la vrèman timid. Jodi a, jan mwen te di nou ankò, m pote yon challenge pou nou ki se kesyon repons. Mwen vini avèk 4 kesyon pou nou timoun. Mesye a poze m 4 kesyon, m ap poze l 4 kesyon. Sa vle di mwen pa konn kisa l ap poze m, li pa konn kisa m al poze l timoun. Jis m ap poze l vrèman 4 kesyon. Premye kesyon m ap kòmanse ki se, Konbyen fwa li di 2 fi li renmen yo nan yon sèl jou, epi nan yon sèl moman? Konbyen fwa sa rive l deja? Ya, m pa vle ban nou manti, paske. San manti timoun, san manti guys, san manti, san manti. Wi sa rive m defwa, deja, m fè sa. Nan yon jou, m di 2 fi ke m renmen yo. Ok guys, se nou menm ki pral kòmante, se nou menm kap di m si atis la byen reponn, si l bay manti avèk si l pa bay manti. Non, san manti pa ladan. Ok, kounya dezyèm kesyon an se pou li guys. Ok. Kesyon se ou kap poze m. Wi, m prè. M vrèman santi m choke, m chofe, men m prè. Cheri, konbyen fwa ou twonpe m deja nan vi w? Bon, à vrai dire timoun, se yon moun mwen renmen anpil, li se kouraj mwen, li se tout fòs mwen, li toujou la pou mwen. Jan nou wè a, sans vous cacher, non, sa poko janm fèt e m pa janm swete sa fèt. E m toujou priye pou sa, m pa janm swete sa fèt. M toujou mande Bondye anpil fòs, anpil direksyon, m pa vle, pou kont pa m, mwen pa swete sa, e m toujou mande Bondye pou sa pa janm rive m twonpe moun mwen avè l la mwen gen nan vi m nan. Bon, m pa konnen si mwen reponn byen timoun, se li menm avèk nou menm fanatik mwen yo ki pral di m si m reponn byen. Bon, fanatik yo va jije, paske se e yo jij, e yo jiris la, nou menm nou pa jiris la. Ebyen ok, jiska prezan n ap byen pase. Dezyèm kesyon m gen pou mari m. Cheri, ou prè? Si e sèlman si, si tout fwa ou ta nan sitiyasyon sa, yo ta kidnape m. se yon gwoup masisi ki kidnape m, si yo ta di w pou yo lage m, pou yo pa tiye m, pou yo fè masisi avè w, kisa w ap fè? Ah, kisa n ap di nan sa nou menm k ap jije nan? M pral reponn kesyon an, men e pa vle m ta reponn li non, men cheri m p ap ka reponn kesyon sa. Reponn li. Wi cheri, ou dwe reponn kesyon an. Cheri masisi. Wi. Ay. Antoulèka, brèf, m ap reponn kesyon. E, bon, konnen madanm ou se yon lòt ka li ye, ou konprann? So, m ap reziyen m bay ti kaka m kanmenm. Ou konprann? M reziyen m bay li, men cheri bou, m ap fè sa. Ebyen ok, jan nou tande l deja li reponn kesyon an timoun. Sa vle di li pa t ap kite yo tiye madanm ni, li pa t ap kite yo fè madanm ni anyen. Li t ap aksepte bay bagay la timoun. Se nou ki pral jije ka. A wè, m pa ka chita. Ok, dezyèm kesyon se pou ou. Jiskaprezan n ap byen pase. Ok. Cheri, kilè w pare pou twonpe mwen? Bon, kilè m pare pou m twonpe w? M pa janm reve fè sa. Jan mwen te di l deja, m pa janm reve fè sa e m toujou mande Bondye sa. M pa janm swete fè sa nan vi m. Ditou pou mwen gen yon moun nan vi m epi pou m chwazi twonpe l. Ok, ou fini? M fini, tèmine. Ok. Sa vle di timoun li prèske poze m de kesyon alanvè timoun. Sa vle di se kesyon pyèj li vini avè yo pou mwen. Mwen menm nou wè vye ti kesyon m poze l timoun. Nou wè vye ti kesyon. Gwo kesyon, wi, kesyon. Si yo kidnape madanm mwen, kisa m chwazi pou m fè? Ki m t ap reponn timoun? E m pa ka fè di madanm nan. Twazyèm kesyon timoun. Twazyèm kesyon timoun, ouch, kesyon sa vrèman dwòl. Li vrèman dwòl timoun. Bon, men mwen menm m santi m lou pou m poze kesyon sa. Konbyen fwa w twonpe m deja? Bon, sa pa fèt. Sa pa fèt. E sa pap janm fèt. E sa pa ko fèt, li pa fèt. Konbyen fwa w twonpe m e avèk kiyès ou twonpe m? Sa pa fèt. Ok. Non, sa pa fèt. Sa pa fèt e l pa A mon avis, depi lè ansanm avè w, nou pa janm, sa pa janm rive non chè. Ok timoun, se nou menm ki pral jije l, ki pral konnen si l pa janm twonpe m avèk si l twonpe m. Non, sa pa fèt. Se nou k pral jije, se pa mwen menm. Twazyèm kesyon an se pou ou. Ok, kesyon an lou. Cheri, pou jan m santi ou renmen m, yon nèg lèd tankou m, èske, èske pou jan w di m ou renmen m nan, èske ou renmen m vre? Wi cheri, wi cheri, sensèman, jan nou wè l lèd la, an franchman m pa konn kisa pou m di, m renmen l anpil, m pap kache di nou sa, li lèd vre, men m renmen l konsa. M renmen l konsa, m pa pral chèche yon bo, yon bo gason oubyen yon gason ki vrèman cute epi tout fi ap kouri dèyè l pandansetan mwen menm pa m nan lèd epi mwen menm m konn sa m gen nan men m. M konn sa m gen nan men m. Vrè, bon san vou kache li mèt lèd e pa m li ye. Pa m nan mèt lèd se pou mwen li ye, li lèd men l gen bonte l, li gen bonte l. San vou kache m renmen w anpil. Menm ke w lèd m renmen w anpil, m renmen w konsa. Mèsi. Merci beaucoup. So, m santi m lèd. Sa k fè m poze kesyon sa timoun, e paske m santi m lèd. E sa k fè m timid tou. Lè w lèd, ou pè ou parèt devan kamera paske ou timid. Ou lèd plis timid la fè de bagay. Mari m lèd li pou mwen. Ok. Dakò, mèsi. Ann tèmine cheri, m pa pran yon kesyon ankò non. 4 kesyon m poze deja. Ok, 3 kesyon. Sa se 3, sa se katriyèm kesyon m pral poze w epi pou n mete fen. Dènye kesyon mwen gen pou ou cheri. Dènye kesyon mwen gen pou ou. Ouf, èske w prè pou kesyon sa a? Dènye kesyon m gen pou ou a. Ou prè? Depi l pa di, depi l pa twò di m ap reponn. Wi, li di paske tout kesyon m yo di anpil timoun. Pandan m avè w la, ou ka di m pandan m avè w la, konbyen fwa ou bat laponyèt deja? Ok, timoun son kesyon, se jis son kesyon timoun. Bon, ou konnen, e, gen, nou gen timoun k ap gade nou, gen kesyon pou n pa, pou n pa tèlman, kesyon vilgè yo ye, bon. Kan m ap reponn li, pou n pa di lach, paske e gason m ye, malgre m pè kamera, men e gason m ye, e gason m ye kanmenm. E, m mèt reponn li timoun. Wi, se reponn timoun, se reponn. E, antoulèka, m pa fè sa, m pa fè sa. Sa pa ko rive m. Pandan m avèk madanm mwen pou m bat laponyèt. Lè m pa t ko gen madanm mwen nan vi m te fè sa. M fè sa, e gason m ye. Si gason k ap gade m la, k ap tande m, y ap wè kòmsi manti m ap bay si m ta di non m pa konn fè l. M konn fè l deja, sa rive m deja. Men, epi pandan m a madanm mwen, non, sa m pa ko fè sa. Ok timoun, sa vle di nou gentan tande, nou gentan wè kisa l vle di. Sa vle di pandan l avè m nan, li pa, m pa ba l espas. Ok timoun. Madanm mwen pa ban m posiblite sa yo menm. Ok timoun, m santi m fyè, m santi m kontan, m santi m vrèman kontan. Ebyen ok, pou n mete fen, ou gen yon dènye kesyon pou poze m. Kesyon m genyen pou ou cheri, pou jan m wè w bèl nan je m, èske ou pa gen nèg ki koze avè w nan lari deja pandan w ansanm avè m? Wi. A vrai dire, nan lari, non. Men sa gen ane, m sonje m t ap viv Brezil, wi, sa fèt deja. Sa fèt pandan m t ap viv Brezil, men sa gen ane pase. Men m poko jwenn yon moun pale ansanm avè m. Dakò. Se t on plezi, mèsi pou kesyon an. Ebyen, se jan nou wè an. Rete konekte avèk nou, n ap pote anpil konsèy, anpil bon bagay pou nou. Jis m te pote ti challenge sa pou nou timoun. Se yon gran mèsi m ap di nou avèk anpil plezi, avèk anpil love. Rete konekte avèk nou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, pase kounye a abòne, ou p ap regrèt. M renmen nou anpil timoun, anpil love pou nou. Mwa! E m ap di nou mèsi bokou pou ti tan nou te pèdi nou t ap gade n, pou ti pou pasyans nou. Jan Maye, Maeva di l la, e toujou abòne a chanèl la, n ap ba l plis fòs e toujou pwofite gade nou, nan gen pi bèl bagay n ap pote. E si n gen zanmi nou, nou ta vle gade nou epi sa k ap, sa n ap fè a, ou ta zanmi nou ta vle fè zanmi, ba zanmi nou enfòmasyon pou zanmi nou, zanmi nou ban n jare, ban nou fòs, pataje l, di yo abòne, esplike yo men kòman pou yo abòne, epi n ap pote plis lòt bagay toujou. M swete nou bon kouraj e mèsi anpil. Jan nou tande a, mesye ap pale wi, timid lan genlè kòmanse ale timoun. Anpil love pou nou. M ale wi.